Hey tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen byen kontan retwouve nou anba ti videyo sa. M ap di w si w fenk moute ou sou chanèl Afro Doll. Pa bliye abòne pou nou, ou menm ki te deja abòne, mwen di w yon gran mèsi. Ti videyo jodi a se yon tretman fig avèk lwil kokoye, myèl e ze, ok? Nou pral fè yon melanj epi tou nou pral mete yon ti mayonèz ladann. M pap moutre nou mayonèz la kounya paske mwen genyen l nan yon lòt bwat, fòk mwen al ouvè l aprè pou m ka pran l, m ap moutre nou li aprè, ok? Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, pataje pou nou sou tout rezo sosyo ou yo, ou pap regrèt sa. W ap bezwen 4 fig pou fè tretman sa, yon kiyè lwil kokoye, yon kiyè siwo myèl. Mwen menm mwen pa mezire yo nan kiyè, mwen mete kantite ke m konnen cheve a ap nesesite. Ok! An nou ale mes amours, an nou ale, nou pral blende yo, asire w ke yo byen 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 blende, jis pou l pa kite ma nan cheve a. Waw, timoun sa yo anmèdan la. Nan eskize m mes amours si nou tande bri a, nou konnen se sou lari m rete, moun yo pale anpil, moun yo fou, yo loka, blablablablabla. Ok, la n ap blende li, kite li byen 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 blende pou l pa kite ma nan cheve a. Pa mete dlo, pa mete anyen, sèlman ze a w ap mete, ni jòn nan ni blan ze a, w ap mete myèl la, men mayonèz la se yon mayonèz oliv, mayonèz oliv. La nou wè m gentan fin blende l. Mwen gen yon boutèy dlo nan men m, mwen gen yon ti boutèy mwen mete tretman an, paske tretman an vrèman likid. M pral, cheve sa se yon cheve ki te nan, ki te boukle, ki gen yon semèn depi li mèt li te boukle cheve li. Kounye a li bezwen fè yon tretman pou cheve a, paske cheve a fè yon bon valè tan li pa vrèman idrate. Mwen fè yon tretman didratasyon pou li. Epi pou m ka tou demele cheve a pou li. Ok? La ou wè nou separe cheve a pa seksyon avèk men nou, paske cheve a tèlman gwo nèg li pa ka pran peny. Se avèk men nou separe cheve a. La n ap pran yon premye seksyon pa dèyè, n ap mete tretman an sou li. Asire w ke w mete dlo anvan w mete tretman an. Mete dlo, flite dlo, flite dlo, idrate cheve a avèk dlo anvan ke ou mete tretman an sou cheve a. Jan n ap gade la, se pa yon bagay ki konplike li ye, mezanmi. Moto a fin pase, blablabla. Se pa yon tretman ki konplike. W ap fin mete dlo, ou mete tretman, ok? Apre sa, ou asire w ke tout rasin cheve a gen tretman an ladan l. Apre sa, w ap fè yon masaj. W ap fè yon masaj nan rasin cheve a. Bay rasin cheve a yon masaj pou nou silvouplè, silvouplè, silvouplè. Masaye rasin cheve a pou tretman, pou penetrasyon an ka fèt pi byen, pi fasil nan kwi cheve a. Ok mes amours, la m fin montre nou kòman nou fè premye sesyon sa, nou pral ale byen rapid nan lòt yo, jis pou nou ka fè videyo a byen kout, byen fasil, se konsa lè nou t ap grave videyo a, m te fè l byen rapid, vrèman vre jan w wè m ap montre w la. Ok, pa bliye ankò abòne a chanèl la, envite yon zanmi, yon fanmi vin abòne, pataje sou tout rezo sosyo ou yo pou nou silvouplè. Si w ta bezwen poze nou yon kesyon, ale sou Instagram, ekri Belle Angel TV, Belle Angel TV, ekri nou la n ap reponn ou tout kesyon w ta renmen poze nou, ok. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye mes amours, fòk nou byen trete cheve nou si nou ta renmen cheve nou grandi. Fòk nou idrate cheve a. Fòk nou bay cheve a dlo. Cheve a se menm jan avèk yon flè li ye. Si nou pase yon semèn nou pa idrate cheve nou, se nòmal pou cheve nou kase. Si nou pa awoze ti flè nou gen lakay nou, se nòmal pou li vin fane. Ok. Se prèske menm bagay la. La jan m te di nou an, nou wè jan nou ale rapid, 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 rapidissimo. Se konsa mwen te fè l vrèman. M panse ke nou p ap gen pwoblèm pou sa. Ok! Ok! Pa bliye ankò, abòne avèk chanèl la, envite yon ti zanmi, envite ex mennaj ou, envite ex mari ou, envite yon ti mennaj sou kote, envite tout kalite moun vin abòne. Gon ti fanm, ti dam k ap fè bèl videyo pou voye pou cheve natirèl. M konnen pitit ou a renmen cheve natirèl, abòne ak chanèl sa. Pran telefòn misye si l pa vle w fè l. Abòne an kachèt. Kouri kite yon ti kòmantè pou mwen. Gade yon ti videyo pou 2, 3 minit. Aprè sa, sa w tande a w gentan abòne wi la. Pa bliye klike sou ti klòch la lè w fin abòne. E si w ap gade videyo sa jiska la kote nou rive la, ekri Team Doll pou nou silvouplè. Epi w ap fè nou konnen ke ou t ap gade depi nan kòmansman rive jiske la. Oh waw! Ou fè pati Team Fidelite. Ou fè pati Team Fidelite a tou. Ok! La nou prèske fini mes amours. Sa m te ka di nou, m te ka di nou m ap vini byento avèk yon lòt ti videyo pou nou. Pa bliye ankò, anvan w ale, si w fenk antre nan fanmi an, ou fè pati fanmi an, klike sou ti klòch la, ok? Klike sou ti klòch la, klike sou ti klòch la lè w fin abòne. Si w pa klike sou ti klòch la, ou p ap jwenn pyès resèt ankò. E lè w klike sou ti klòch la, sa pèmèt chak videyo m voye, li tonbe sou telefòn ou, beng! Ou sou laptop ou, beng! Ou sou iPad ou, beng! Ok! N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo, mes amours. Oh, plouk! Bye bye! Mwa! M renmen nou anpil. Ciao!